Bagay yo tèlman pa bon nan menm la, nèg gen anviwon prèske 3 mwa la ke m pa janm fè anyen menm menm. Kwarentena, moun pa ka sòti, nèg pa gen travay, e bagay yo parèt konplike nan menm nan moman sa la menm. Bon, m eseye gade si toutfwa ke m ka jwenn Gilbèsonn la, paske si toutfwa ke m rive lakay misye, m ap ka jwenn yon bagay kanmenm, paske depi Ayiti, misye se te patnè m ke l te ye, e fò m rele misye kanmenm. Fò m eseye rele misye pou m konnen kòman sa ye. M ap rele misye, m pa konnen si se te telefòn misye ki pa gen chaj, oudimwens ke misye gen dwa pa gen entènèt. Fò m tcheke misye kanmenm. M pa ka jwenn misye, m ap oblije al lakay misye kanmenm. Paske misye se patnè m li ye depi Pòdepè, mwen avèk misye te konn fonksyone ansanm. Fò m fè jan pou m ale lakay misye, pou m al gade kòman sa ye. Kèt mesye, pandan m ap pale avèk madan Michel e kilè sa, li ban m yon referans e biblik kote ke pou m al gade, pou m al fè yon lèkti ladan l. Men li te di m al gade nan 2 Timote chapit 3, le vèsè premye a 5, e li dekri kòman lòm pral mechan nan dènye tan an. Ebyen, pandan ke m ap fè lèkti an nan 2 Timote chapit 3, le vèsè premye a 5, kisa l di? Sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensés, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu. Sa vle di ke, nan vèsè sa a, li demontre ke vrèman nan dènye tan an, kòman tan an pral ye, pral gen anpil maladi, moun ap rayi moun pou sa yo posede, konprann, anpil bagay pral fèt, paske Bondye te di sa, e m kwè ke se nan Sòm 91, li di, piga nou pè, depi se kretyen nou ye, piga nou pè, dènye jou yo, moun pral rayi moun, moun pral fè tout bagay ki pa bon. Anpil maladi pral tonbe. Ebyen se sa k fè ke nan moman kowonaviris lan, depi se kretyen nou ye, nou konnen Bondye di maladi sa yo gen pou vini, men fòk nou atann de yo. Ebyen, on moun, konsèy m ap bay avèk chak moun, depi w potko fè lapè avèk Jezi, se chèche fè lapè avè l, paske tan an, se pi mal l ap vin pi mal, tan an ap vin pi move. Ok, m ban nou konsèy sa a, se pou nou al gade 2 Timote chapitre 3, le vèsè premye a 5, e konsa tou n ap wè karakteristik dènye tan an. Vyèy? Oh! Ami de vieille date, sa k ap fèt frè m? Mwen anfòm e Monitè pa m kòman w ye? A ou konnen ak Jezi nou pa pli mal ou konnen nan moman kowonaviris sa patnè m depi yon moun ap antre se ti alkòl pou mete frè m. Bon e se li menm k ap fè aktyalite nan mond lan fò m mèsi. E ou kapab vin chita ou kapab chita wi avanse. Sa k ap fèt menm patnè? Ou konnen nèg anfòm ak Jezi frè m. Kòman nou ye? Nèg trè byen avèk Jezi ou konnen n ap bouje dousman trankil. Kòman aktivite yo ye? Bon e jiskaprezan nou anfòm. E tou senpleman ou konnen ke aktivite nou se kwalèntena nou, n ap jere an solo. Ebyen, ou konnen se konsa bagay yo ye men. Monchè, ou byen vini la papa. Pase pandan m ap fè yon ti lèkti la menn, e m tande pòt la frape, men sa k genyen menm? Bon, ou konnen papa, se ke. Monchè, ou genlè t ap rele m wi? Wi, m rele w. M sone w paske avan m sòti lakay la, m sone w, men telefòn ou an pa sone. Se ke mwen te bezwen vin tcheke w. Ou konnen frè m, bagay yo pa tèlman yès nan men nèg nan moman an la. Sitou, nèg gen anviwon prèske 3 mwa depi ki nèg pa sòti. Se lakay nèg rete, m oblije tcheke w.